Hello bebe m yo, kòman nou ye, kòman nou pase moman yo, mwen swete ke nou anfòm avèk gras Bondye. Nou wè kiyès ki devan kamera sa la, se zanmi pa w Irma ki avè w. Mwen vin moutre w kòman ke pou kapab aplike pomad avèk lwil ke w achte nan men m yo. Mwen vin pote ti konsèy pou ou menm tou, jan ke pou itilize lè w achte l premye fwa. Jan w ap gade a la, lwil mwen an ki trè trè bon, ki fèt avèk baz ki genyen lalwa, ki gen zaboka, ki genyen pèsi, epi lòt bagay ladan ankò, ki vrèman efikas, ki vrèman bon, k ap enpeche cheve w kase, l ap bay cheve an fòs. Tankou wè cheve m, cheve m gon cheve swa. Ti moun ki konnen m, y ap konnen m gon cheve swa. E sa fè m plis itilize l pou m wè ke li kòmanse travay pou mwen, li kòmanse fè cheve an yon lòt jan, paske jan cheve an te ye te swa, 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 vrèman swa. So, mwen vin di w, anvan ke ou itilize pomad mwen avèk lwil mwen yo, anvan ou mete nan tèt ou, lave cheve w dabò. Lave cheve w anvan, epi pou kapab jwenn rezilta w ap chèche an. Paske sa ke w gen nan tèt ou an, lè w vin mete yon bagay sou li ki ka pa match, e si cheve w t ap kase, l ap toujou rete kase, oubyen si l pa t kase, ou ka vin wè ke li vin kreye yon pwoblèm. Paske se de bagay diferan ki nan tèt lan, ki p ap fè cheve an byen. Eseye lave cheve w anvan ke ou mete yon lòt bagay nan tèt ou. Kèlkeswa pwodui w achte nan men yon moun, eseye itilize, e menm jan w ap pase yon krèm sou kò w, pa pase de kalite krèm paske ou p ap konnen kisa k fè travay lan pi byen. Epi lè w achte yon bagay, pran letan bebe m yo, pran ti tan nou, paske mirak pa fèt jan nou panse an. Mirak la pa fèt fèmen je w, ouvri je w, epi mirak la fèt wè cheve fè bew. Se avèk tan, tout moun ou wè plen cheve nan tèt yo, yo pran ti tan, yo trete cheve yo, yo sèvi avèk bagay yo achte yo, epi cheve ap pouse de jou an jou, l ap pouse. Premye bagay pou gade lè ke w achte yon bagay nan men yon moun. Eseye gade ke apre 2, 3 semèn pou wè si cheve w te konn ap kase, si l toujou ap kase. E si ke ou wè ke li toujou ap kase, sa se ou menm ou ka stop kontinye sèvi avè l. Men si ke ou wè ke gon diferans ki fèt, epi w ap kontinye jiskaske w jwenn rezilta. Paske mwen menm, m te gen pwoblèm, cheve m t ap kase anpil, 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 anpil. Epi, so, mwen te sèvi avè l, men sa te pran m prèske mwa anvan m vin jwenn rezilta, paske toutotan m ap sèvi ansanm avè l, cheve an t ap kase, m di non, fò m jwenn yon rezilta. Jiskaske cheve m pa kase ankò, cheve m kòmanse pran fòs, pran tout, like, m vin jwenn rezilta nòmal. Se sa k fè kèlkeswa sa w ap fè, epi pa senpleman pase lwil lan, pase pomad la nan tèt ou, epi w pa trete cheve w. Toujou trete cheve an, kreye ti bagay ou, fè tretman pou retire yon nonm de tan nan cheve an. Fè sa maybe. Bwè anpil dlo, dlo ede nou trete kò nou, se vrèman, paske lè ou, bon m di w, lè ou an sante, cheve w pouse plis, lè w bwè plis dlo, li ede w, so, manje byen, sa yo enpòtan pou kò a, sa fè pati, tout pati nan kò a fonksyone avèk jan de bagay sa yo. Mwen vin di w, pran ti tan w pou w sèvi avèk pwodui m yo, pou w kapab jwenn rezilta w ap chèche a. Mwen vle ke tout moun ki achte nan men m jwenn yon rezilta, men pran pasyans. Pa panse ke w achte l jodi epi pou w jwenn yon rezilta demen. Se avèk letan epi w ap jwenn rezilta w ap chèche a. Dakò cheri m yo? Nou konnen m renmen nou anpil, m ap travay pou nou, m ap montre nou tretman. M gen yon lòt videyo mwen fè deja, m gen pou m poste kote mwen fè tretman avèk fèy, kòman m aplike li, konbyen nonb de tan m kite l fè nan cheve an, k ap ede w anpil, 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 anpil. Toujou trete cheve w yon fwa pa semèn oubyen 2 fwa, 2 fwa pa semèn, sa pral depan tan ou genyen an. Toujou trete cheve a si cheve a deyò. Epi li bon tou lè nou trese cheve nou pou yon ti tan. Ou ka di ou trese cheve w pou yon mwa, yon 2 semèn, li ede cheve an pouse. Sa vle di toutan cheve a rete deyò, gen cheve, ou wè cheve m, cheve m renmen, like, lè li rete trese. Tankou wè si m trese cheve m la, oubyen m met yon grèf oubyen yon alonj, lè m retire yo, ou wè cheve a fè pouf. So, cheve a mande tou pou l fè yon ti poz, pou l trese. Pandan l trese a, toujou grese po tèt la, vide ti lwil anba po tèt la, nou konnen l ap ede cheve a anpil, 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 anpil. Cheri m yo, mèsi pou sipò nou. Mèsi paske w pran letan pou gade videyo sa. Toujou kontinye sipòte mwen. Like, kite yon kòmantè si w vle yon pomad, si w vle yon lwil. Kite yon kòmantè, m ap fè w jwenn li dans l'immédiat, ok? Mèsi bokou pou tan nou pran pou nou. gade videyo sa. Mèsi, mèsi, mil mèsi. Mwen konnen ke n ap jwenn rezilta e m swete ke nou voye yon ti bout videyo pou mwen oubyen ekri m di ki rezilta nou jwenn avèk pomad lan, avèk lwil lan. Mwen swete ke nou anfòm. Rete avèk Jezi. Mwen renmen nou anpil. Love you. Mwah.